Sa k ap fèt tout moun? Ou menm ki pral gade videyo sa, ou menm ki gentan ap gade l, kisa w ye? Èske w se yon bandi oubyen w se yon aktè? Ebyen an nou gade tout videyo sa ansanm. Mesye sa ki bezwen metrize chyen sa. Men yon lòt vin parèt, yon lòt ti piti. W ap wè se nan yon pakèt difikilte pou l te ka arive metrize chyen an. Chyen an tèlman move, men gon lòt ti piti dèyè l la k ap ba l presyon. Li vin rive yon lè, li kenbe gwo chyen an. Se kòmsi se avèk yon kretyen li t ap goumen. Wè, genlè se dan l pike nan po l jan m ap gade a la. Se kòmsi se so l t ap tire avèk yon moun l ap goumen. Bagay la vrèman konplike. Ou menm nan sitiyasyon sa, kisa w t ap fè? Èske w t ap bay vag? Men, ou wè tout mizè, tout peripesi l ap pase avèk gwo chyen an, jis pou l te ka rive metrize l, se alafen nèt li pral ka metrize l. Ou menm, kisa w t ap fè? Jan m wè chen sa yo anraje a, mwen menm m p ap ba w manti, m t ap vole antre nan machin sa m ap gade a la epi m t ap fèmen pòt la. Wè? Metriz la poko fasil pou li la a non. Wè li, chen an tèlman move. Se sa ki rele big duel la. Se sa ki rele men ayisyen yo ap goumen la a. Se la a mesye a rive metrize chen an, li pran l, epi l ap mete l nan lakou a, l ap fèmen pòtay la. Viktwa pou mesye sa a.